Sa k pase? Ey, men m di w, ey, talè, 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 non, non, pa, fò w pale avè m. Bon, kenbe, sa m pral di ansanm avè w? Ou just ap fè yon bagay san w pa di m anyen menm. M pa di w anyen, ou kwè m pa di w anyen, ou serye? Ou nan yon relasyon, anyen w pa ka ofri m non. Anyen w pa ka ofri m non. Pou sa w te renmen avè m? Si se pou sa, sa ladan l tou. Men, poukisa w chwazi mete m deyò la? M bezwen mete lace m pa kapab. M bezwen achte sandal m pa kapab. Sa k pi di a menm fout bann ou pa gen. E pou lace ou t avè m menm? Mete w deyò isi a, e sa m di w ale. E lè w mete m deyò a, kounye a kote m prale? M pa bezwen konn anyen de ou. M fout ou deyò la tankou chen. Ou ban m kalòt. Kòman w se la menm? Ou se pou mwen? Pou kiyès m te, pou kiyès m te ansanm ankò Dodji? Fè chye bro. Kounya pou ou. Ti kou la pa pou mwen. Ti ba ou a. Kòman ti bagay la Dodji? Bon fin ansent mwen kounya w pa vle pran responsabilite w. Ki bagay sa? Ou, èske m gon vizaj menm ki make m ka papa menm? Ou pa gen sa pou di m nan, ou t ap kouche m nan fin met pitit la anndan m epi kounya w ap vin di sou sanblan papa. Ta fout yon ti gè konn menm. Anyen w pa itil mwen nan relasyon sa non. E mwen menm, e mwen menm, kòmsi lè w mete m deyò, kote m prale mwen menm? Sa m ba w regle mwen al dòmi nan lari a ki mele m ansanm M pa moun isit, lè w mete m deyò, sa m pral fè kounya? Sa pa mele m, fout ou deyò. Ou pa itil mwen anyen non. M bezwen mete lace m pa kapab. Tout moun byen bèl. Mwen menm, gade eta m, gade eta m. Men pou, Oh, sa w ap di m la? Depi lè m t avè w, ou te gentan wè ki moun m ye, poukisa kounya e Antouka, m vin, e kounya m vin ou pa mezi pye m. Fout ou deyò la. E fason la non bro. Ou pa gen pou di m deplase la Dodji. Ou sipoze di m w ap pran responsabilite w. Kisa m pral fè? Nan kisa w konnen m ye? Kòmsi pou w vin abandone m la? E pa vre non Dodji, e pa vre non. Sèl mwen te gen? Sèl mwen te gen? Ou te konnen m fidèl ansanm avè w? Sèl mwen te fout gen menm? Dodji, ou konnen m pa gen fanmi, e sèl ou m gen kounye a w fin ansent mwen pou di m non Dodji. Ou pa gen fanmi? Misye. Wap di mwen sa pa bon. E pa son la bro min, m pa ka wè non min. Kòman w vin pa avè m la, m gentan gwo pou ou Dodi. Ou gwo vant pou mwen. Ou wè, èske se mwen ki ka papa min? Gade m non bro min. Ou ansent mwen, ou ansent mwen, ou ansent mwen ankò, e ou pou pran responsabilite w. Ou pa menm itil mwen anyen isi a non, ou pa fout itil mwen anyen non, ou pa itil mwen anyen. Menm bann ou pa genyen non. Poukisa la m ap fè tout rezistans sa ansanm avè w? Tout medam bò isi yo byen bèl, yo byen fre, men m pa konn a kisa m sanble, sa w itil mwen la? E kounya, lè w la, kounya, kote m prale mwen menm? Sa pa mele m, chache kote pou fout ale. Ki vagabon w te ye pou m ap vin peze pou m ap ban m kalòt? Wè, pa rele m, pa ekri m, pa oze mete pye w devan lakay la. Ou vle m pou bon, mwen m renmen trip. Ou vle m pou kò, mwen m renmen plis. Ou vle m marye, mwen m vle varye. Ou vle m rete, mwen m vle ale. Ou plis mwen egal adisyon. Men domaj mwen gon adiksyon. Sa w ap di m nan pa enterese m. Ou tande sa m di w la? Lè w lage m nan lari a, kay kiyès m prale? Al chèche m pa konnen, al dòmi nan lari a, chèche yon vye machin pou al dòmi. Sa pa enterese m. Èske w konnen m gen moun isit? Sèl ou m gen. Sa w ap di m nan pa enterese m, m pa fout bezwen w ankò. Menm pou yon fwa nan vi m, m pa fout bezwen w ankò. Ale. Koridò nan zòn nan w an danje. W an danje. Mwen m panse w pa la wi. Koridò lokatè nan zòn nan. Oh koridò. Poukisa tout bri sa? Sa vwazin nan te bezwen konn sa k gen antre nou fè? Sa k gen antre nou? Lè w pale w ap di sa k gen antre nou. Vwazin nan cha konnen m ansanm avè w wi. Eh, sa m ta pral fè avè w? Sa w ta pral fè avè m, mwen sa m ta pral fè avè w tou. Ou pa konn fè manje. Ou pa ka peye kay. Ou pa ka peye kay, ou pa konn fè manje. An, m pa konn fè manje? Sa w t ap bafle yè a, sa l te ye? Sa l te ye? Sa m t ap blafe yè? Ou te fòse m manje. Ou te fè kade manje sou mwen. Ou t ap fòse m manje. Sa se kade manje. Antouka, gade eta nèg la. Antouka, sa di pase. Sa di pase. Lajan kay la m vin dèyè la. A koridò, m pa t gentan di w m ap ba ou l. M pa t gentan di w m ap ba ou l, sa w genyen? Ou te gentan di w ap ba ou l, w ap ba ou l. Kòman ou te gentan di w ap ba ou l la? W ap pran pasyans, bon si m poko genyen l. M enpasyan. M enpasyan. Ou pa ka bèl timoun, tout jounen ap abiye, fè, mete les, mete ti bagay, fè les fwontal. Epi ou dwe m. Ou pa ka dwe m. Epi ou dwe m w ap souri. Men li gade l. Otan w gon bèl souri. Parèt nan lari a, souri ba nèg yo epi ou tou gen lajan wi. Ou frekan, epi ou tann koridò, èske m pa toujou peye w atan? Si kounya m pa gen, ou ka pran pasyans pou m peye w ti tèt kòb lan. M enpasyan. M enpasyan. Epi tou, pou sa w pran nèg? Mwen m wont pou ou wi. Bon men mwen menm m gon chyen lakay la la, m gon chyen lakay la, nèg ay mete l nan kay. Sa k fè yon nèg pa ka met nan kay? An, e menm chyen sa a ki te fè kay sa ba w met nan lweyay? Anben wi, chyen an te fè, epi w ap dòmi ladan epi la madam peye m. Koridò ok. Fò pale anpil. Dayè mwen e afè m ou ye nou pa ka nan kont pa vre? M toujou peye w. Ou mèt tann mwen nan jou k ap vini yo la m ap ba w kòb la. Silvouplè, m ap ba ou l. Bon wè w pa ka peye kay. Pou sa w pa ban m on ti on ti. Koridò, m ap ba ou l, ou mèt ale. M ap ba ou l. Fèmen je m ak on ti bagay epi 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 ou bè ou. Bon wè w pa ka peye, fèmen je m, fèmen je m. Ou ka fèmen je m ak on ti manje, on ti manje, on ti manje kouche wi. Manje a m ap fèmen talè, talè lè w vini m ap kite. Lè m di fèmen je m ak on ti manje kouche. M ap kite l pou m ap met graten. Men tifi a pase nan betiz, ou pa gentan wè nèg sa pa pale w. M ap kite ak koridò ap fè moun tande, ale. Ebyen antouka wè, m ap tcheke w, di m, ou di, ou di, ou di, ou di, ki jou w ap ban m li? M ap ba ou, m ap ba ou, m ap prepare l jan w renmen l lan epi m ap kite l pou ou. Ebyen antouka fè nèg, pran nèg wa yo gen bèl souri, souri ba nèg pran nèg. Wi, wi, m ap jere sa. Depi w gen bèl souri se maji w gen nan dan w. Wi, ok, ok. Rosa pran bon ti felikè wi frè. Sa k pase lè w di l pou mwen? Manzè oze li kanpe devan li ansent pou mwen li di mwen m dodi frè. Oh sa vle di yon fanm pa ka ansent pou ou menm? Bro, bro, pitit la pa pou mwen mon frè. Kòman pitit la pa pou ou menm? Bro, pitit la pa pou mwen bro, sa m konnen l menm yo di pitit la pa pou mwen. Banm baw. Ou konnen Rosa menn, se yon patnè m ki te voye m pran pa m. Epi yo te di w Rosa son ti pye lejè l ye. An men se la, e lè w tou kole an tou. Kounya la mwen menm m al pran pa m. Ou tou kole? Ay di, non pa tou kole monchè. Pase m sonje dènyèman men m ta fè sèks a manzè. E m te met kapòt di. Men kapòt la pete Dodji monchè, kot sa w pa konprann kapòt la pete men. Kapòt pete di. Manzè gad fòm tèt mwen ba i wè m sanble yon nèg ki ka papa di. M pa konn swa mayo non chanpyon. Ya mwen sa w di an e ou menm kisa w deside fè nan ka sa menn? Manzè te sou fè dlo. Wi manzè lè m pa. Pandan n ansent lan Dodji menn. Ah monchè Dodji ou egzajere monchè. Yon moun ansent pou ou menn ou ba l kalòt menn. M te kwè m sa m sot di w talè a di m te kwè m di w pit la pa pou mwen bro. Sa n pase ansanm pèsòn pa t konnen l. Si lanmou pral labatwa se mwen k ap trennen l. M t ap bay tout ranson si w te kidnape m. M swete l trete w byen nèg k ap vin apre m lan. M ap swete w bòn chans men bon konba. Pou ki m ta viv lanmou sou kontra. M fè anpil lòt mal li mwen konsyan. M s on koupab trè serye ki inosan. Jiska prezan m pa gen pwoblèm paske w di l pa pou ou non. Men si l pou ou, w ap okipe timoun nan menn kòmsadwa menn. Men si l pa pou ou tou bro, ou mèt tèt frèt. Paske ou sipoze reflechi menn. Paske ou wè, m pa di, m pa di tout ti jèn ki vin gang jounen jodi a, se yon papa ki pa t okipe yo non. Men, laplipa nan yo menn, se yon papa ki te fè yo pa t okipe yo, ki te lage yo menn, ki vin fè yo vin devni gang jounen jodi a. Men bro, jan m di w la menn, si l pou ou, pran responsablite w. Si l pa pou ou, tèt frèt bro. Sèl sa m te ka di w antanke patnè m. Yo Niki, m konprann sa w di m nan bro. Men bro, m pran swen a manzè sèt menn. Men men, pit la pa pou mwen di. Paske m afè bagay kapòt te pete sa bagay, mwen m pa t okouran de bagay konsa non frè m. M pa konn si manzè pran m pou yon ti felikè bagay, li ka pase yon twal mouye sou mwen, konn sa m vle di w la wi. Men mwen menm nan may pa m, m pa konnen si lè pit la fèt. Si mwen pran yon bò tèt mwen, m pa konnen. La la omwen m ka, m ka, m ka touye l. Men la frè m, a okipe yon timoun la nan vant la bro, 9 mwa ap okipe w. Nan nou son kò gade gwo pwoblèm G. M pa konn si w la non chanpyon. Pa dous vre non menn. Men bro, dayè m gentan fin, m gentan fin rejte pitit la deja frè m. Wè, depi m te gentan di non pou yon bagay se non. M pa pral nan chanje ap tèpètè frè m, ay di wi aprè. Epi aprè pou m kite yon vere m w ap bat mwen frè m. Bro, m p ap pran l sètou. Men sa w di m nan, m ap reflechi sou sa bro. Epi tou e frè m ou ye menn bro, ban m ase frè m. Yo, piga w kite sa bouton ale non papa.